Ok guys, mwen renmen nou anpil, so, jan n ap gade nan videyo a, ou ka fè plizyè stil ansanm avèk li, ou ka ranje cheve a sèlman devan tèt ou, ou ka ranje l sou toule de bò yo si w vle, ou ka mete bone, ou ka fè tout jan de stil sa yo ke w ap gade an la. So, al enjoy videyo a, enjoy stil yo, and then fè l lakay ou. Eseye fè li, voye foto oubyen yon videyo ke m ap poste l pou nou, paske m ap twò kontan pou m wè nou ap ankouraje m pou m avanse. So guys, mwen renmen nou anpil, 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 anpil. So, pase yon bon semèn oubyen yon bon weekend. Sa pral depann de ki lè oubyen ki jou ou tonbe sou videyo sa, oubyen yon moun pataje l ansanm avèk ou. So, m swete nou enjoy, and then, like I always say, m toujou di nou, pa janm sispann priye, paske pa gen anyen ki enposib ansanm avèk lapriyè, guys. Mwen renmen nou anpil. Bye. Mwah!